Se dimansyon blofè misye ak sanwont misye m ap ede n konprann. Gwo deblozay pete, Theriel Thelus salanbe Moïse Jean Charles. Koze yo anpil. Koze yo anpil. Medam, mesye, m pral pèmèt ke nou tande Theriel Thelus ki t ap mete koze nan men Moïse Jean Charles. E bòy lan bay pwoblèm vre. Se yon moun ke m te fè anpil konfyans. Moïse Jean Charles. Se yon moun ke m te fè anpil, anpil konfyans. E se pa sèlman mwen menm. Anpil moun nan kominote ayisyèn nan, m te konn ap pran pitye pou li, lefè ke mwen wè yo toujou ap bòykote, swa nan eleksyon oubyen nan tout bagay yo. Konprann? Misye pran anpil gaz nan lari. Men, sa pa anpeche ke li pa t janm ka prezidan, malgre plizyè atak, men li pa janm kapab. Sa yo te toujou fè m mal, paske m te wè misye, m te wè se te yon moun ki te gen volonte pou ede peyi an. Pa kont, yo pa vle ba l pase. Tout bagay sa yo te fè m anpil mal. Men, mwen vin dekouvri, misye genlè se yon abolotcho. E se sa ki fè ke mwen toujou di sa, ou moun w ap konnen kiyès ki se yon bon politisyen, kiyès ki se yon bon sovè, se lè li anfas pouvwa. Se lè l anfas pouvwa. Men, otomatikman ke l pako anfas pouvwa, gen bagay w pap konn de li. Antouka, ret la, m pral pèmèt ke nou tande Theriel, epi ansanm avèk kèk ekstrè odyo kote ke Guy Philippe t ap pale ansanm avèk Ti Mòy. Men, Ti Mòy lan, li se yon wont pou peyi an. Yeah, li se yon wont pou peyi an. Yeah. Jan m te di n nan, depi moun nan li pako fas ansanm avèk pouvwa, li pako fas avèk lajan, gen bagay ou pap janm dekouvri. Anfèt, fòk Jovenel te mouri pou yon moun li te dekouvri egzakteman kiyès Ti Mòy ye. Fòk te genyen piyay pouvwa sa a, kote ke nenpòt nèg ka rantre nan pouvwa a san ke l pa al kandida, paske le ou la fason, e Mòy li fè pati de pouvwa nan moman an. Konprann, li gen reprezantan l, l ap souse. L ap souse. E mwen kwè ke nan eleksyon an la, l pral goumen pou l gad kòman ke l kapab fò, paske l gen lajan nan men l. Avan sa, l pa t konn gen kòb nan men l pou l fè politik. Li pa t konn gen kòb nan men l pou l mennen kanpay. Men kounye a la, misye gen kòb nan men l. M ap di n sa sensèman. M pa gen okenn pwoblèm pèsonèl ansanm avèk Ti Mòy. Dayè, se yon moun ke m te renmen anpil e ke m t ap sipòte mwen menm. E ke m te toujou di kèt. Monchè, dènye zèl kat lan, jan ke m wè bagay lan ye a la, dènye zèl kat lan, se Mòy pou l ye. A premyè vi, anfèt, daprè sa ke m te wè. Men la kounye an, mwen vin dekouvri yon lòt Moïse Jean Charles. Antouka, m pral pèmèt ke nou tande Theriel, epi nou ap retounen aprè pou plis detay. Men koze pouvwa sa, se pa yon koze k piti non. Se pa yon koze k piti. Se lè nèg la li anfas pouvwa avèk lajan, w ap konnen egzakteman kiyès ke li ye. Talè, m pral kite n tande Theriel. Semèn pase, m ap tande Ti Mòy k ap di moun yo, pouvwa sa pa pou yo, pa rantre ladan l. Pandan menm Ti Mòy sa di ke li gen yon pòs ministeryèl nan men l. Li gen yon ministè nan men l. E misye di konsa, se de l t ap jwenn, wi. Se de l t ap jwenn, men se youn yo ba li, epi li reziyen l, li pran l. Epi li fè pèp la konnen li pa nan gouvènman. Anfèt, gouvènman sa pa pou yo. Anfèt, se pou li li ye li menm. Li se pou li, li pa pou yo. Monchè, wè politisyen Ayiti. Se sa k fè m vin rive yon kote kounye a, m pa wè kòman, m pa konn kiyès pou m kritike, si se politisyen yo, si se bandi yo, si se oligak yo. Paske jounen jodi an la a, tout moun vin dekouvri ke nèg politisyen sa yo tout bèt. E se sa ki vin mete peyi a nan sa ke li ye jounen jodi an. Paske menm politisyen sa yo, menm oligak kowonpi sa yo, se yo menm ki fin bay nèg yo zam epi kounye a yo vin vle fiziye nèg yo. Epi nèg yo yo menm, yo vin di non, pa gen bagay konsa. Bandi, bandi nèt, bon, sof Babekyou ki ap eseye repliye. Bon, m gen yon gwo nouvèl ke m pote pou nou la sou koze Babekyou an. Yè, gwo rankont fèt kote Babekyou li rankontre Gabriel pou yo fè yon antant. E Babekyou tou anonse ke nou p ap tande bal k ap tire nan Site Solèy ankò paske yo jwenn yon antant. E li pa posib pou yo kontinye ap goumen san rete. M pral vin avèk plis detay pou nou. Touswit nou fin tande Theriel. Men, e sa Babekyou di yo, e se bagay ki, m kapab di sa, ki enteresan, men lefèt ke se bandi ki di l, moun sa yo pa konn bay verite vrèman. E sa ke li di yo, li gen sans. Yo gen anpil sans. Men yo pa levanjil. Sa ke l di yo, yo gen sans wi, men nan moman la l two ta, ki se koze dyalòg lan, ki se koze chita, ki se koze son antant pou n jwenn, nou pa ka nan goumen, twòp moun pral mouri, eksetera. Li two ta. E menm si ke ta gen antant vrèman, èske nèg yo ap depoze zam? Ok, pa gen pwoblèm. Ann ta di jodi a la gon antant, nou antann nou, men e zam sa yo ki nan men yo a? Ki bò yo pral remèt yo? Kibò yo pral remèt yo? Èske y ap pote tèt yo ale bay lajistis? Mwen, m t ap eseye tande yo avèk koze antant lan. M ta renmen konnen egzakteman kòman ke yo vle antant sa fèt. Antouka, medam, mesye, ann al tande avè m Theriel Thelus. N ap tounen aprè pou plis detay avèk koze rankont ki te fèt yè, Barbecue ansanm avèk Gabriel e lòt aktè nan Viv Ansanm. Kounye a l vini pou l bay Guy Philippe on mantò. Guy Philippe kòm entèlijan l kenbe l nan men. Se pa pwoblèm pèsonèl m gen ak lidè a. Se dimansyon blofè misye ak sanwont misye m ap ede n konprann. M sot fè n tande misye ki te di w ke li menm li pa nan kesyon caricom, li pa nan konsèy, paske nou sot tande talè an, li te gen konsèy pa l ke l te fòme avèk Guy Philippe. Pandan misye nan negosyasyon pou l rantre nan konsèy la anba tab, epi misye ap bay Guy Philippe mantò ak Jeantel. Misye menm kapasite l genyen pou l bay timoun li yo mantò ki pa gen dimansyon pou yo konprann li an. Misye itilize menm astis sa pou l al sou Guy Philippe. Kòm Guy Philippe la se yon grenn 5 tou, epi li pran misye l kenbe l nan men. Misye, m pa konn si gon seri de vòlò tou, blofè ki rete sou rezo k ap di yo, tout jounen yo di yo gen rankont sesi sela, genlè se menm blofè sa yo ki te konseye Moy, paske nèg sa yo toujou pran pòz gen kontak tout kote. Epi Moy ap bay Guy mantò pou l di ke, oh li gen kontak a la Russie, li pale a Venezuela, a Cuba, etc, anbasadè sesi sela, men sa yo di. Epi misye di, se la Russie ki mande l antre nan konsèy la, poutan se mantò. Men l pa t konnen si yo t ap anrejistre konvèzasyon an. Men pawòl la, achiv yo la. Non, men le fè ke m pa voye non. Tande wi, li pa voye non non. Yo te gen pou fè konsey dè minis, yo bloke konsey dè minis lan pou te valide kesyon an, pou te pibliye l. Yo t ap fè li. Tande, tande. Pandan l di l pa voye non an, non l gentan rive nan caricom wi. Tande wi, pandan w di l li pa voye non an, non an gentan rive nan caricom wi. Kounye a l vini pou l bay Guy Philippe on mantò. Guy Philippe kòm entèlijan l kenbe l nan men. Non, men le fè ke m pa voye non, yo te gen pou fè konsey dè minis, yo bloke konsey dè minis lan pou te valide kesyon an, pou te Li pa konn si yo ap tepe l. Yo t ap fè l yè, yo pa fè l, jodi ankò yo t ap fè l a 11 è, yo pa fè l paske Larisi pa dakò. Mwen anbasadè a rele m, li di m, voye moun nan konsèy la. Tande wi peyi a. M di konsèy pa nou an te gentan fèt, m pap kraze l. Men vi la se yon alye si mwen. Maten m reyini yon òganizasyon ki pwòch nou. M te rele anbasadè a pou pale avèk òganizasyon yo. E kounye a, nou fè gen òganizasyon k ap voye non. Men nou pitit Desalin nou pap voye. Men kounye a fò m te rele nou, fò m te pale avè nou se sa. Senatè. Wi, wi. M sot pale, m ka gen yon 30 minit m pale ak. Men kou a. Misye parèt sou Guy Philippe pou l bay yon mantò. E sa l fè tout moun. Mache nan medya, bay mantò, timoun li yo pa janm konprann anyen, epi tout mantò l ba yo di wi, jiskobou, jiskobou. Epi misye pa ale pou l al bay Guy Philippe mantò a. Guy Philippe se yon entèlijan li ye monchè. Epi Guy Philippe retounen balon nan pye misye kounye a 2 pye l mare. Ou konn lè yon nèg granmoun nan dimansyon Moy ki kòmsi se lidè pèp la wi, lidè pèp la wi. Epi 2 pye l mare devan Guy Philippe. Ak Jeantel ki pran l nan nas. E malgre tou sa, jisteman, malgre tou sa, li gon pakèt timoun ki pa gen dimansyon pou konprann ke l se yon blofè. Y ap rele jiskobou. Okontrè y ap joure m, y ap atake m. Jiskobou! Men l pa konn si yo ap tepe l. Li pa konn si yo ap tepe l. De la Russie Venezuela. Wi. Li fè m pale avèk anbasadè la Russie nan l'ONU, ki nan l'ONU an. Nèg yo di non, yo pa vle n patisipe nan caricom. Ke yo menm y ap met veto nan caricom, sou bagay caricom. Se sa anbasadè Larisi l'ONU an di m an pèsòn, se sa e anbasadè Larisi Venezuela a di m, li te sou liy nan tou. Ok, egzakteman. Ebyen nou menm. Tande. Anbasadè. Vwa l chanje. Kiba a. Vwa l chanje. M pale avè l anpil. Tande, l ap imajine yon mantò pou l bay. Ase l wè Guy Philippe kenbe l nan men. Guy Philippe pa pale a moun vre non. Guy Philippe entèlijan li ye, li pran Moy nan pyèj. Kounye a 2 pye l mare, 2 pye l nan grenn soulye, kounye a l ap eseye tante yon lòt mantò pou l bay Guy Philippe kenbe l nan men pi rèd. Jiskaske Guy fache l rakwoche sou li. Non, non, non. Sa k Venezuela. Sa k Larisi e sa k nan Nasyonzini an, yo di non. Pozisyon ofisyèl Larisi ba li menm ki nan Nasyonzini, se batay kont caricom nan, paske yo pa vle caricom nan. Yo di nou chak fwa y ap mande enfòmasyon sou caricom nan, yo pa janm bay okenn enfòmasyon sou caricom nan. Epi yo pa dakò. Ebyen mwen menm, m byen kontan se pa pitit sa m ki angaje nan bagay sa, m te mande l, m pa ka angaje paske m gen koalisyon m ladan. M ap fè yo pale avèk yon òganizasyon ki ka voye moun. Paske yo di se yo menm ki bloke pwosesis lan, lefèke pwosesis lan. Ebyen, men, kite yo bloke l. Men si l bloke, se an favè nou l bloke. Nou pa ka apwouve l pou yo. Kounye a, non, kounye a sa m fè, m te fè yo pale avèk yon òganizasyon ki ba yo yon non. E se sa ki fè, m t ap eseye rele w maten, m te di w sa. Paske nou menm, m pa pral fè bak nan kesyon konsèy nou kreye an, e m p ap kraze l, m ap kenbe l. Non, men kounye a, nou bay, nou bay, bay caricom nan lejitimite. Nou bay lejitimite. Yo te bloke l pou nou, nou debloke l. Sa menm pa vre, sa voye moun. Non, men ou pèmèt yo pou yo voye yon moun. Ok. Yon, non, òganizasyon ki voye moun nan tou pa gen gwo fwa. Talè, talè, talè. Nèg yo di misye men ou dakò voye moun? Li pa ka reponn. Alòske l gentan voye non Emmanuel Vertilaire men l pa ka reponn. Kounye a finalman li di se òganizasyon ki voye moun men yo pa gen gwo pwa. Òganizasyon pa gen gwo pwa. Enben se yon peyi difisil papa. Epi Guy Philippe kenbe l nan men, nan manch. Antouka, sa k fèt la se pa Larisi. Larisi pa nan anyen. Ou mèt pwoblèm si w vle. Guy Sènel. Larisi pa dakò e l pa vle. Ebyen, se yo kominike avè l. Tande. E Larisi di l ap bloke pwosesis la. Li di l ap kanpe l. Li di l ap bloke l. Li di l ap Bon bagay. Guy a entèlijan, papa. Bon, di lè a, Ebyen, ban m fè sa. Se wi, yo retire veto sou li kounye a yo pa kite l pase. Bagay la li pap bon pou ou ditou non, l ap lèd anpil. Sèl sa m panse senatè, ou konnen mwen m avè w nou toujou fran. Wi nou fran nou gen pa. Mwen m avè w n ap separe. Non. Depi lè sa yo separe wi. Non, pa di l konsa. Wi n ap separe senatè. Pa di l konsa. Non n ap separe. Pa di l konsa. Fò m ba w verite. Pa di l konsa. M respekte w twòp pou m pa ta ba w verite. N ap separe. Pa di l konsa. Se pa nou menm Suzanne ki angaje nan bagay la. Òganizasyon ki voye nòt lan, m ka toujou mande l retrakte l. Li t ap pi bon si w fè sa, senatè. Si l pa retrakte l, senatè, mwen m avè w n ap separe. M p ap ba w manti, nan non pèp la m p ap fè sa. E sa k fè m rele, m rele w anpil, avan de sa m rele w anpil, anpil. M pa t ka jwenn ou. Ok. Chèf la, nou p ap kab pran sa non. Nou p ap kab pran sa, fò l retrakte, fò l retire non moun li an jodi a la. Se sèl jan. Sinon, kòman m pral parèt devan pèp la? Sa m pral di pèp Se egare l ye? Bon non Emmanuel Vertilaire gentan rive nan caricom wap mande l retire l. Egare m ye? Enben m pa egare monchè Guy. Mwen mwen ap jwe w menm ou nan manje sadin nan pestel wap gentan konnen papa. Non, nou pa pran pawòl. N ap lèd anpil. Anpil, anpil. N ap lèd epi. Lefètke m pa vle divize avèk Larisi. Non, se pa Larisi li ye, m di w se pa Larisi, senatè. Moun ki ba w bagay, moun ki di w li a ou mèt di l mwen se. Menm si se yon anbasadè Kiba li ye, di l mwen di l e manti l bay, li pa pale nan non Larisi. Non, se pa. Pye l mare. Vwa l chanje. Sa vle di gen plis lyen. Ban m ba w, senatè. Mwen menm mwen gen kontak dirèk dirèk ak anndan. Si w wè m k ap pale avèk avèk moun nan loni an, sèke m gen kontak dirèk dirèk. M pa pale afè m pa di l, men m gen kontak dirèk dirèk. Yo di m non, se pa vre. Egzak. Bon. Kounye a nan. Yo talè. Bon pwoblèm. Maten an m mete l an kominikasyon avèk òganizasyon ki t ap pale avè n yo. Èske nou konprann? Se Senatè fò n retrakte. Metronòm. Enfòmasyon, enfòmasyon pou nou. Wi. Ok, Metronòm, dènye Metronòm la. Le parti Pitit Dessalines a déjà transféré le nom de son représentant devant les, ok, devant siéger au Conseil présidentiel à la CARICOM. Selon une source au sein de l'organisation régionale, selon notre contact, le parti Pitit Dessalines aurait pris cette décision à la demande du représentant de la Russie au sein de l'ONU. E sa l al bay medya. E sa m ap di w la wi. E sa fè m di jounalis yo fòk yo prudan. M konn ap di nèg sa epi y ap di m on TT, fò w chèche yon sous ofisyèl. M di nan. Ou wè pou mwen menm, e se apati de emisyon sa ap vin konprann sa wi. Se pa paske on nèg nan leta ki fè l oblije yon sous kredib. Sa di se sa misye fè, mache bay mantò nan medya epi lave sèvèl on pakèt timoun ki mal konprann. Gen k ap joure anba live la la wi toujou. Malgre tou, yo pale kreyòl. Kòm Guy son entèlijan, l ale pou l al bay Guy menm mantò sa epi Guy pa pran l nan men l, finalman, 2 pye l mare. Ou blaze tèt ou mòy monchè. E malgre tou, timoun yo rèd dèyè w wi malgre tou sa. Kòmsi ou fè tout deblozay sa nan peyi a, e ou pral gade sa finalite a, pral fè n tande finalite a wi. Aprè tout deblozay sa, bay mantò, w avili, w imilye, fè koken, epi finalite a pa gen anyen pou wè ak Ayiti, s on ti manje w t ap chèche, jiskaske w lage bagay zangi a nan men w, kounye a se chèf zangi w ye. Ou s on wont monchè. Fache, kontan, joure, timoun yo fin awoyo sou rezo, bon, yo pa anpil. Yo pa anpil nou ka konte, yo pa grenn, yo pa anpil. Yo fin awoyo, se menm ti klik la, gade yo pou wè. Dayè gen k al fè emisyon anfas mwen, ou wè, ou wè, ou wè bagay la kòman yo ye. Pour que la structure politique de Moïse Jean Charles soit représentée au sein du Conseil présidentiel. Métronome. Ou ka voye l pou mwen? M ap fè sa kounye a. Li konnen l. Ebyen ok. Wi, m ap voye l pou ou kounye a. Li konnen epi li mande pou yo voye l pou l. Èske w wè kòman on nèg koken mesye? Non, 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 m trè serye. Èske w wè nan ki nivo on nèg koken? Li konnen, se li t bay Metronome enfòmasyon an wi. Kounye a li di Jeantel, èske w ka voye l pou mwen silvouplè? Se kòm kwa se yon nouvèl Jeantel ba li, alòske se li menm ki bay Metronome enfòmasyon an. Ou konprann? N ap retrakte, n ap di yo se pa sa, nou pa la, nou voye bagay. Men fòk nou fè l. Sinon demen mwen menm m ap oblije pale pou m di m pa nan antant ankò. Paske m pa pral wont devan pèp mwen. Non, n ap, mesye, la a, nou ap lèd. E dayè, si yo te bloke pwosesis la, donk se deja, se yon batay nou t ap genyen sou caricom. Men la, si. Si nèg yo wè yo pa ka bagay, se nou pou fè bon travay. Bon, l bloke deja. Li deja bloke la. Kounye a, èske nou libere la kounye a? Gade, pwosesis la p ap vanse. Se si nou te kraze konsèy nou an. Nou pa kraze konsèy nou an. Nou pa kraze konsèy nou an. Tande wi peyi a. Non, non, non. Sa di l toujou gon konsèy avèk Guy Philippe ke l te, li te di l pral enstale wi. Epi timoun li yo ap mache dèyè l vre l pral enstale Guy Philippe wi. Kòm nan. Se jan n t ap tande an, se te Theriel Thelus ki t ap mete nan bòl Moïse Jean Charles. Mwen menm pèsonèlman, e sa pa Sa pa yon nouvèl pou mwen non, paske m te toujou konnen politisyen tradisyonèl sa yo, yo tout kontribiye nan kraze peyi an. M pa fè yo youn konfyans. M pa fè yo youn konfyans, youn nan politisyen tradisyonèl sa yo. Ke se swa l te X oubyen Y. E youn nan moun ke mwen te kapab riske, sa k fè ke m di riske, se paske m pa kwè nan politisyen mwen menm. M t ap riske zye fème pou ke m ta pran, li rele Guy Philippe. Ou wè se yon nèg ki gen vizyon. Ou wè se yon nèg aparamman lajan pa kapab achte. Paske, si lajan te kapab achte misye, si oksidan te kapab itilize l nan fason ke yo bezwen l lan, yo pa t ap janm vin arete l. Menm si ke li te nan yon move zafè, paske li te, se vre ke li te kondane, e li te koupab pa rapò ansanm avèk sa ki te, sa ki te deklare, men ou wè se yon moun menm si ke li te nan move zafè, ou te vin wè ke li t ap goumen pou l vin dwat. Paske yo te arete misye se paske li te vin pa vle kowopere ansanm avèk yo ankò. De la etan yo oblije yo flòch li. Men, Sinon, misye t ap twò fò. Men jiska mentenan Guy Philippe tout moun konn sa, se li menm ki sovè pèp ayisyen an. Se ladann ke yo kwè. Men gen plizyè bagay ki pa jwe an favè l. Le fè ke l pa gen moun nan krèy prezidansyèl sa a, lè eleksyon li pwobab pou ke Guy Philippe ta nan difikilte. Sa ki fè ke li kapab nan anpil difikilte, nou konnen ke l pa gen moun, li pa gen moun lòt bò, li pa gen moun nan krèy prezidansyèl lan. Lè pral gen eleksyon oubyen lè eleksyon an fèt, si ke yo pa bay misye kanè, rezilta p ap an favè l. Gen 2 fason rezilta kapab pa an favè misye menm si ke l t ale nan eleksyon. Premyè fason an, misye ka bon la, epi yo dawonn li. Lè yo dawonn misye, popilasyon an pral fè gwo manifestasyon, anpil bagay pral boule, nou klè sou sa. Depi Guy Philippe ale nan eleksyon, Guy Philippe pa bon, tout moun deja konnen ke peyi an li pral redwi an sann. Paske se sa ki nan tèt pèp ayisyen an. Se sa ke yo aprann yo. Lè y ap manifeste, se kraze brize. Pral gen anpil kraze brize, e lè pral gen anpil kraze brize, yo pral mete kouvèti teworis sou do Guy Philippe. Paske yo pral di, se li menm ki mete moun sa yo nan lari, ki pou ap teworize popilasyon an, ki pou ap anpeche popilasyon an mache, k ap mache kraze biznis moun, k ap mache kraze, e m kapab di, biwo leta, eksetera. E lè sa a, otomatikman ke yo mete chay sa sou do l, ou pral wè la, bon, menm manda yo ka met dèyè l menm. Oubyen yo di, ok, yon teworis konsa pa kapab vin dirije peyi a. Paske li p ap gen moun pou sipòte l. E lè yo pral fè l jan de enjistis sa yo, li ta sipoze gen yon moun ki kanpe pou li, ki sipòte l, eksetera. Kiyès ki pral kanpe pou li? Kiyès ki pral kanpe pou li? Tout vòlè ki nan krèy prezidansyèl lan yo, yo tout kont misye. Li pa gen okenn moun ki pral kanpe ansanm avè l. Yo pa gen okenn moun ki pral kanpe ansanm avè l. Non sèlman y ap diskalifye l, e dezyèmman, yo kapab mete zak teworis sou do l. Fòk Guy Philippe pridan anpil. Fòk Guy Philippe trè trè pridan. Paske nèg krèy prezidansyèl sa yo, yo pral fè tout sa k depann de yo pou se menm yo menm ki vin genyen eleksyon an. Si se pa nèg Moïse Jean Charles yo, se ka petèt nèg Claude Joseph yo, si se pa nèg Claude Joseph yo, Garry Conille kapab gen moun pa l eksetera. Si se bon, Louis Gérard Gilles lan li menm, bon, non granmoun sa se te nan tout sa k pa bon, nan bagay konsèy sa. So sa vle di, Guy Philippe li oblije pridan. Paske si Moïse Jean Charles li trèt Guy Philippe, m pa wè youn nan nèg sa yo ki pa kapab trèt Guy Philippe. Bagay yo vrèman anpil. E mwen di sa ase souvan, fòk Guy Philippe pridan. Fòk li pridan. Se vre, mwen konnen ke yo p ap jwenn Guy Philippe pou asasinen l. Paske nèg sa, li malen anpil. Ou p ap jwenn Guy Philippe pou asasinen l. Dayè, Guy Philippe se youn nan nèg ki pa gen yon nimewo telefòn fiks. Ou rele l sou sa la, ou pa janm jwenn l sou nimewo sa ankò. Se yon moun ke m tande k chanje nimewo telefòn a la segond. Tèlman l pridan. Ou pa wè li pa al pèdi tan l Pòtoprens, li pa al chita pami nèg yo, li rete lakay li. Se yon moun sekirite l enpòtan pou li anpil, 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 anpil. Se yon nèg ki ekstrèmeman pridan. Mwen menm, mwen ta konseye l fè plis pridans. Paske premye bagay la m gentan konnen yo pa kapab asasine misye. Nou klè sou sa. Lè misye te di sa, li pa t ap janm mouri menm jan avèk Jovenel. Misye se youn nan moun nan sans sa ki menm jan ansanm avèk Edo Zenny. Nèg sa yo p ap jwenn yo atè a vre. Jwenn yo atè pou asasine a non, negatif. Paske nèg sa yo deja se pridan. Men malgre ke l pridan, li oblije fè anpil efò pou ke nèg yo pa al fè fason pou yo mete l dèyè bawo ankò. Paske nèg yo sou pouvwa yo. E si nèg sa yo ta goumen yo repran pouvwa ankò la? Nèg sa yo ta goumen yo repran pouvwa ankò la. Fòk Guy Philippe pridan anpil. Mwen derè, yo ka mete gwo chay, gwo bagay sou do l. Guy Philippe k ap fè manifestasyon la oubyen pèp Guy Philippe pran lari pou yo di yo pa aksepte rezilta sa a. Epi menm yo menm ankò, menm yo menm ankò, yo itilize zam pou yo fè masak sou popilasyon nan lari an. Epi apre sa, kiyès yo pral di ki teworis? Guy Philippe. Guy Philippe, misye oblije pridan. Paske sistèm sa a, nèg sa yo pa jwe. Nèg sa yo pa pè pou yo asasine pwòp frè yo, pwòp moun ki nan menm sen yo, pou yo lage chay la sou do lòt moun. Paske sa te fèt sou Jovenel. Anpil nèg la konn ap fizye menm patizan pa yo, moun ki nan menm pati politik ansanm avèk yo, pou yo kapab lage chay la sou Jovenel. Sa ap fèt tout tan. Sa vle di nèg sa yo pa gen yo pap fè. Politisyen nan peyi Dayiti tout bèt nèt, pa gen yo pap fè. Se sa k fè mwen menm pèsonèlman, mwen pè politisyen. Mwen pè nèg sa yo. Paske nèg sa yo pa gen bagay yo pap fè. Pa gen bagay yo pa kapab fè. Se sa k fè talè a nan entwo videyo an, mwen te pale sou koze e Barbecue an, ki te al fè rankont li ansanm avèk Gabriel, e sesi misye te tou fè konnen e se antant e yo vle. Yo, depi leta vle chita ansanm avèk yo, depi Garry Conille vle chita ansanm avèk yo, se chimen dyalòg lan yo estime ki ap bon pou yo. Mwen menm, m pa yon moun ki renmen pran nan pawòl nèg sa yo, ni m pa t ap mache sou lòd yo tou, si ke m te chèf leta. Men, nou wè koze dyalòg sa, nèg yo pè l anpil wi. E se bagay sa ke Guy Philippe t ap pale an. Mwen menm, pèsonèlman, m pa gen pwoblèm avèk dyalòg la. Nou konn ki pwoblèm ke m genyen? Se al chita ansanm avèk nèg sa yo, dyaloge ansanm avèk yo, epi apre sa, zam toujou ret nan men yo. Non. Pa ap gen dyalòg vrèman, wi. Men zam ap remèt. Zam ap remèt. Non sèlman zam ap remèt, epi Leta li menm l ap pran dispozisyon pou ke li pwoteje peyi an kounye a. Men si nèg yo di ok gen dyalòg, pa egzanp Babekyou ap pale de dyalòg, ann di l pa remèt zam. Izo pa remèt zam. Zam toujou nan men yo. Ok, nèg yo fè tout zam bèbè, men zam yo nan men yo. Non, pa ka gen dyalòg la. Pa ka gen dyalòg la. Paske pou ke nou dyaloge, fòk nou pa tounen la ankò. Fòk nou pa tounen nan klima de ensekirite sa ki move anpil. Fòk nou pa tounen ladann. Nou oblije pase a yon nivo siperyè. Se sa ki fè ke mwen menm mwen pa pou dyalòg lan. Men se pa paske dyalòg la se yon pwoblèm. Nan tout peyi serye, gouvèneman souvan dyaloge ansanm avèk gang yo. Men a yon kondisyon. Fòk zam remèt. Men si zam ret nan men w pa kapab gen dyalòg. M pa gen pwoblèm pou dyalòg la. E se gen yon seri de nèg, gen yon seri de bagay ke yo fè, yo sipoze peye pou sa ke yo te fè an. Nou klè sou sa. Nou klè. Paske jounen jodi an la, pèp lan sibi anpil anba men gang. Pèp lan sibi anpil anba men nèg ame yo. Lè se pa yon frè w, se yon sè w. Lè se pa yon sè w, se yon pwòch ou, se yon zanmi w, se yon fanmi. Anfèt, sa vin fè ke bagay lan ekstrèmeman difisil pou ta padone nèg sa yo. Bon, se vre ke se sa Guy Philippe ap klewote. Kesyon bagay amnisti an. Li pa pwoblèm vre. Men, lè w ap panse ansanm avèk mal nèg gang sa yo fè peyi an, l ap difisil pou padone yo vre wi. Men, lè w reflechi avèk nèg ki ba yo zam nan, paske nèg sa yo pa janm vwayaje. M pa kwè Izo ko janm rive la Sendomeng. Barbecue petèt, paske se yon ansyen polisye kanmenm, li gen dwa te gentan rive Sendomeng. Men Jeff Kanaran, m pa kwè Jeff Kanaran konn vwayaje. So sa vle di, se vre nèg sa yo pa bon, men moun k ap ame yo an pi mal ankò. Nèg sa yo se kriminèl nan dènye nivo. Nèg ki fòme gang nan peyi an, nèg ki bay zam nan peyi an. Yo pi gang. Mwen toujou di sa, yo pi gang. Yo pi gang. Se sa k fè w ap wè la, nèg yo, majorite nèg ki bay bandi zam, yo p ap janm aksepte amnisti an. Yo p ap janm dakò dyalòg lan. Men dyalòg lan la toujou, jan m di nou an, li se yon ka ki konplike. Pou gen dyalòg, fòk gen dezameman. Fòk gen dezameman. Men ann pran yon nèg tankou Boutba pa egzanp, bon, pwobableman ki milyonè, yon ti jèn. Èske l pral dakò travay ansanm avèk moun ankò? Konbyen w pral peye l pou l kite pou l remèt zam? E menm si ke leta di ok, nou dyaloge, nou p ap fè kidnaping ankò, p ap gen resèt nan wout nan wout Maryani ankò, kòman w pral peye nèg sa a? Konbyen kòb ou pral ba li? Konbyen kòb ou pral ba li pa mwa? Si w kite zam sa nan men l. Si zam nan pa nan men l, kounye a l ap gen 2 chwa. Se swa ke li aksepte libète ke w ba li an, li a ok, li gen amnisti, li lib, epi li pa rich, la ok. Men, depi zam nan rete nan men nèg sa yo, yo konn ap manyen milyon de dola. Nèg konn ap fè 4, 5 mil, 4, 5, 6 mil dola ameriken pa jou. Kounye a nèg sa, konbyen kòb ou pral ba li pa mwa? Konbyen kòb? Nèg sa yo abitye avèk gwo lajan. Amnisti an pa pwoblèm. Men pou amnisti an fèt, gen yon kondisyon. Nèg yo ap remèt zam, epi lè yo fin remèt zam, se ap 2 chwa. Se swa ke yo pwofite de libète ke w ba yo an, yo poze, oubyen yo mouri. Men sèl sa m konnen, nèg sa yo ki fin abitye avèk gwo lajan, li p ap fasil pou yo remèt zam. E menm si yo ta remèt zam, nou wè sistèm sa a, fòk nou ta chavire l. Bon, la toujou se yon lòt anje. Tout bandi nèt kapab remèt zam. Men avèk sistèm sa a, Li posib nan yon mwa pou nonb de zam ki te gen nan peyi an, yo miltipliye pa 5. Yo miltipliye pa 5. Sa k fè ke m toujou di sa. Youn nan pi gwo pwoblèm peyi Dayiti genyen, se pa nèg ame yo, men se moun k ap ame yo a. Paske jounen jodi a la, tout zam nèt ka bèbè. Yo ka remèt ou tout zam nèt. Men sistèm sa a, sistèm sa a, yo pa gen pwoblèm pou zam yo menm. Oligak kowonpi yo pa gen pwoblèm pou zam. Politisyen tradisyonèl vòlè yo pa gen pwoblèm pou zam. Si se menm sistèm sa ki rete la, y ap retounen ame katye popilè yo ankò wi. Sa vle di, pi gwo pwoblèm nan, li pa pwoblèm gang yo non, li pa pwoblèm ti mesye yo non. Li son pwoblèm de sistèm. Paske jounen jodi an la, padone tout gang, ba yo amnisti. Epi kite politisyen tradisyonèl sa yo nan figi moun la. Kite oligak kowonpi sa yo nan figi moun, y ap reyame ti jèn yo. Y ap reyame yon lòt jenerasyon. Paske se pa jodi an n ap fize bandi. Sa vle, pandan ke n ap panse pou nou mete bandi anba kòd, pou nou voye bandi nan simetyè, men e moun, se e moun k ap ame yo a menm? Se vàn kote bal, kote zam ap soti an. Kisa n ap fè avèk yo? Anfèt, si w rive la, se paske w renmen travay nou an. E paske m tèlman gen bagay pou m ta di, si ke m pa kanpe videyo an la, m panse jounen an pa t ap fini. Konprann, jounen an pa t ap fini, paske m t ap tèlman gen bagay pou ke m ta di, jounen an pa t ap sifi pou m pale. E si w rive la, jan m di nou an, se paske nou renmen travay lan. Pa bliye kite yon kòmantè, kite yon like sou videyo an, si w pa t ko abòne. Fè sa, n ap kwaze yon lòt videyo. Babay tout moun.